Mwen te kenbe Bondye nan lavi mwen e li te kenbe m enb. Mwen pa te toujou avèk Bondye, men Bondye te toujou avèk mwen. Se konsa, rete ak Bondye nan tout sa w ap fè. Alò, si ou vle fè sa ou panse ke mwen fè yo, fè sa mwen te fè a, rete avèk Bondye. Ou pa bezwen pè echwe anpil, oswa reve anpil. Men sonje, rèv san objektif se jis rèv yo ye. Epi yo souvan pote desepsyon alafen. Se poutèt sa, ou dwe gen rèv, men ou dwe gen objektif tou. Pa konfonn mouvman ak pwogrè. Kite m pwofite moman sa a pou m felisite ak tout kè m nou chak ki la. Jodi a ou gradye. Ou fè li. Ou fè li. Felisitasyon pou ou. Ou fè tout bagay pou kont ou. Pèsòn pa te ede ou. Non, se yon langaj olandè. Se sa ou panse. Se sa mwen te panse lè m te jèn. Mwen te kòmanse fè siksè kòm aktè, m t ap pale ak manman m. Mwen di, Manman, ou te panse bagay sa ta pral rive? Mwen vin tèlman gran e mwen ka pran swen tout moun, epi mwen ka fè sesi, mwen ka fè sela. Li te di, Ti gason, kanpe la. Sispann la. Sispann la. Epi li te di, Si ou te konnen konbyen moun ki priye pou ou, konbyen gwoup lapriyè mwen te rasanble, konbyen fwa yo te vide dlo sakre sou mwen. Sa ou ka fè pou tèt ou, ou ka soti deyò a, pran yon mòp ak yon bokit epi lave fenèt yo. Ou ka fè sa pou kont ou. Sipèsta. Alò mwen rakonte nou sa jis pou di ke mwen vle felisite tout paran, zanmi, fanmi, matant, tonton, grann, granpapa, pwofesè, zanmi, ak lènmi yo. Tout moun ki te ede ou rive kote ou ye jodi a. Felisitasyon a tout moun sa yo. Sa mwen pral rakonte jodi a, se de oswa twa istwa. Mwen prale trè kout. Mwen sonje ke oratè gradyasyon mwen an te pran lapawòl epi kontinye pale san kanpe. Se poutèt sa, mwen prale trè kout. Nimewo 1, Mete Bondye an premye. Mete Bondye an premye nan tout sa w ap fè. Tout sa ou panse ou wè nan mwen, tout sa mwen akonpli, tout bagay ou panse ke mwen genyen, e mwen gen kèk bagay, tout sa mwen genyen se gras a Bondye. Panse a sa. Se jis yon kado. Sa gen 40 ane, 27 mas 1975, mas dènye fè sa 40 ane, mwen te echwe nan inivèsite. Mwen te gen yon mwayèn 1.7. Mwen swete ke okenn nan nou pa gen mwayèn sa. Mwen te gen yon mwayèn 1.7. Mwen te chita nan salon bote manman mwen an. Èske yo toujou rele li salon bote kounye a? Wi, mwen te chita nan yon salon bote. Mwen te chita nan salon bote manman mwen an. Pandan mwen t ap gade nan glas la, epi mwen wè yon fanm dèyè mwen anba aparèy ki seche cheve a. Epi chak fwa mwen leve je m, li gade m nan je. Mwen pa t konnen kiyès li te ye. Epi li di, Yon moun ban mwen yon plim oswa yon kreyon. Mwen gen yon pwofesi. 27 mas 1975, li te di, Jenn gason, ou pral vwayaje nan lemond antye, epi ou pral pale ak dè milyon de moun. Sonje byen ke m te rate inivèsite, mwen t ap panse pou m rantre nan lame, mwen pa t konnen kisa mwen ta pral fè. Epi, li di, Mwen pral vwayaje nan lemond antye, epi mwen pral pale ak dè milyon de moun. Ebyen, mwen vwayaje nan lemond antye vre, e mwen pale ak dè milyon de moun. Men, se pa sa k pi enpòtan an, siksè ke mwen fè. Bagay ki pi enpòtan an, se sa ke li te ansenye mwen ak sa li te di m jou sa a, ki rete avè m depi lè sa a. Mwen te pwoteje, mwen te dirije, mwen te korije. Mwen te kenbe Bondye nan lavi mwen, e li te kenbe m enb. Mwen pa te toujou avèk Bondye, men Bondye te toujou avèk mwen. Se konsa, rete ak Bondye nan tout sa w ap fè. Alò, si ou vle fè sa ou panse ke mwen fè yo, fè sa mwen te fè a, rete avèk Bondye. Nimewo 2, echwe anpil. Egzakteman. Echwe anpil. Jodi a se kòmansman tout rès lavi ou, epi li ka pote anpil laperèz. Se yon mond nouvo, se yon move mond, epi se yon sèl fwa w ap viv. Pou rezon sa, fè sa ou gen pasyon pou li a, pa pè riske ou. Ou pa bezwen pè echwe. Gen yon ansyen tèz konsyan entèlijans kote ke ou gen pou konekte 9 pwen ak sèlman 5 liy, san ke ou pa leve kreyon an. Sèl fason ou t ap ka fè sa, se soti deyò bwat la. Alò, ou pa bezwen pè panse deyò bwat la. Ou pa bezwen pè soti deyò bwat la. Ou pa bezwen pè echwe anpil oswa reve anpil. Men sonje, rèv san objektif se jis rèv yo ye. Epi yo souvan pote desepsyon alafen. Se poutèt sa, ou dwe gen rèv, men ou dwe gen objektif tou. Objektif pou lavi, objektif chak ane, objektif chak mwa, objektif chak jou. Mwen eseye bay tèt mwen yon objektif chak jou. Men ou dwe konprann ke pou w reyalize objektif sa yo, ou bezwen aplike disiplin ak konsistans. Ou dwe aplike disiplin ak konsistans chak jou. Pa sèlman madi epi pèdi kèk jou. Ou dwe travay sou objektif yo chak jou. Ou gen pou planifye. Planifye chak jou pou ou pa echwe. Travay di. Travay di se sa moun ki fè siksè nan mond lan fè. Sonje ke jis paske w ap fè anpil bagay, sa pa vle di ke w ap reyalize anpil bagay. Sonje ke jis paske w ap fè anpil bagay, sa pa vle di ke w ap reyalize anpil bagay. Pa konfonn mouvman ak pwogrè. Manman m te di m ke ou ka ap kouri yon sèl kote pou anpil tan san ke ou pa janm avanse pou pi devan. Alò, kontinye pouse tèt ou, kontinye fikse objektif yo, kontinye fè pwogrè. Nimewo 3, ou p ap janm wè yon machin k ap fè demenajman dèyè yon kobya. M ap repete, ou p ap janm wè yon machin k ap fè demenajman dèyè yon kobya. Kèlkeswa kantite lajan ou fè, ou p ap ka ale ak li. Moun peyi Lejip yo te eseye li. Yo te vòlè sa nan men yo. Kèlkeswa sa ou genyen yo, ou p ap ka ale ak yo. Epi se pa sa ou genyen an, men se kisa ou fè ak sa ou genyen an. Nou tout gen talan diferan. Kèk nan nou pral doktè, avoka, syantis, pwofesè, enfimyè, ak predikatè. Bagay ki pi egoyis ou ka fè nan mond sa a se ede yon lòt moun. Poukisa sa egoyis? Paske satisfaksyon, jantiyès, li ba ou yon bon santiman, bon santiman ke mwen jwenn lè mwen ede lòt moun. Pa gen anyen ki pi bon pase sa. Li pa ka konpare ak anyen, ni ak bijou, bèl kay oswa machin chè. Sa se vrèman kè kontan an. Pran swen yon lòt moun ogmante kè kontan ak siksè. Finalman, mwen priye pou ou mete pantouf ou anba kabann nan aswè a. Pou lè w leve nan maten ou dwe met ajenou pou w rive jwenn yo. E lè ou atè a, di mèsi pou gras la. Mèsi pou pitye. Mèsi pou konpreyansyon. Mèsi pou bon konprann. Mèsi pou paran yo. Mèsi pou lanmou. Mèsi pou jantiyès. Mèsi pou imilite. Mèsi pou lapè. Mèsi pou pwosperite. Di mèsi davans pou sa ki pral pou ou. Se konsa mwen viv lavi mwen, e sa se yonn nan rezon ki fè jodi a mwen sa m ye a. Di mèsi davans pou sa ki pral pou ou. Si nan kè ou ou santi ou gen yon dezi reyèl pou akonpli yon bon bagay, sa a se prèv Bondye voye davans ba ou pou endike ou ke li deja pou ou. M ap repete, si nan kè ou ou santi ou gen yon dezi reyèl pou reyalize yon bon bagay, nenpòt sa ou vle fè a, sa ou vle fè pou ede lòt moun nan grandi oswa fè lajan, dezi sa a, santiman sa a, se prèv Bondye voye davans pou endike ou make li deja pou ou. Nenpòt bon bagay ou vle a, ou ka genyen li. Kidonk, travay di pou ou jwenn li. Lè ou jwenn li, ede yon lòt moun jwenn li tou. Nou chak anseye lòt. Pa jis anvi siviv nan lavi sa a, men gen anvi pou fè yon diferans. Mèsi. Thank you.